Salut tout moun, kòman nou ye? Rezon ki fè m ap fè videyo sa, anvan m ap salye tout moun k ap gade nou yo, and pa bliye pataje live lan, pa bliye subscribe pou tout videyo ke n ap fè yo. Konesans se richès. Gon zanmi m ki mande mwen pou m eksplike li poukisa mwen itilize Maki an olye ke Behringer X32 an. Mackie DL32R la. Ya, rezon ki fè m itilize li. M ap fè yon videyo de sa, but m kwè l te an anglè, but m vle fè l an kreyòl. Ya, rezon ki fè m itilize li, mwen menm pèsonèlman, m renmen Behringer a X, I mean, Behringer X32 an. Men, kòm se yon moun k ap fè son, ki mobo m ye, m ata kò m toujou ap an mouvman. M vle lè m ap fè son pou m fini pi vit, e lè m pral lakay mwen tou, m al lakay mwen pi vit ke posib. E youn nan rezon ki fè se Mackie m itilize olye ke Behringer X32. Paske si m gen Behringer X32 an, fò m gen mixer a, fò m gen snake pou li. Sa vle di m gentan nan tan, m gentan gen tan 2 fwa, fò m pase snake, fò m pote mixer a ki byen lou, fò m ta mete l nan yon gwo bwat, espas, m gentan pran anpil espas. E tout sa m bezwen yo, fò m ta gen yon lòt track separe. E avèk Mackie a, m ka tou mete l nan menm rack, m gen tout mikwo wireless mwen yo. Epi olye ke m gen yon lòt snake ki separe, m tou gen snake la, m sèlman lage sou stage la. Epi tout bagay tou ploge ladan l, sa vle di lè m prale, m sèlman woule m ale. M pa pote gwo bwat. Men, Behringer a gen bann avantaj ladan l, but konparativman petèt pou m fè m ap move, m plis renmen Mackie an. Paske Behringer a, m renmen jan Behringer a sonnen, epi m renmen efè nan Behringer a tou, plis ke Mackie an, but pou fè l pi fasil pou mwen lè m ap deplase, ni pou lè m ap set up, m itilize Mackie. E m kontan avè l, li pa lage m. Anpil moun k ap di konsa, ok, e si bagay la tonbe nan men w, kòman w ap fè? Pa tonbe nan, ta di konsa sinyal la tonbe. Sa konn rive yon fwa konsa, but m konn kijan m fè li, depi l ta tonbe nan men w, sèlman fèmen mixer a pou ouvè l ankò, l ap tounen nòmal. Li konn rive, li pa fasil lè sa rive. Sa rive yon fwa konsa. Epi, I mean, toujou gon jan tou ou ka jere l byen vit. Men, I mean, Behringer, Mackie, I mean, Behringer li menm li ba w chwa. Ou gen tout bouton yo devan w, ou ka manevre yo devan w. Ki bon tou, men m pa bezwen pou twòp chay, ni wè tou m pa bezwen gen, m bezwen fè tout sa m ap fè nan mwens tan, ni pou lè m ap set up, ni pou lè m ap pake. So, m panse se youn nan rezon ki fè m t ap konseye nenpòt moun kòmsi k ap fè mobo sound, si w vle itilize mwens bagay nan mwens tan, se m t ap konseye w pou achte, pou pran Behringer, pou pran Mackie an pito. So, m swete videyo sa kapab ede zanmi an ki te poze m kesyon an. Epi tou, lòt moun tou kapab pataje l a lòt zanmi pou pataje konesans yo. Mèsi anpil. Se te zanmi pa w, Francis, U Sound Production.